kòm sèvis entèlijans lan, ou gagote l, ou fè gagòt avè l. E pa ou menm sèlman non, tout sa k pase kòm premye minis, se menm bagay la nou fè. Sof Rony Smat. Defen Rony Smat, kounye a misye l mouri. Tout sa k pase kòm premye minis fè menm bagay avè w, kòb sèvis entèlijans la, se kòb pou nou bay jounalis manje, se kòb pou nou bay ti zanmi nou manje, se kòb nou menm tou nou manje. E ou pa fè esepsyon a la règ, ou ladann tou, e m pral di sa w fè. Premyèman, ou gon piblisite pwopagann k ap pase nan plizyè medya. Bilan w sou on mwa. Bon, ki moun ki ka gen yon bilan sou on mwa? Bon, lè yon moun moute prezidan, yon moun moute kèk bagay, yo tou ba moun nan 90 jou. Bon, ou menm ou gon pwopagann w ap fè nan medya avèk bilan w sou on mwa. W ap achte jounalis. W ap achte medya. Pou yo pa pale de ou, piske jodi a nou konnen mwen menm se yon patwon m ye tou, m konn sa sa piblisite vle di. Sa vle di donk, menm si w te ban m piblisite w la, m t ap pran l. Men jan m ap pale la, m t ap pale menm jan, w t ap annik koupe l. Ou pa gen anyen w t ap ka fè anplis. Sa vle di donk, ou se yon pwopagandis politisyen ayisyen. E sa w ye. Ou pa lòt bagay. Si w pa te yon blofè, pa gen okenn kote pou w ap vin fè bilan on mwa la. Ki bilan w genyen sou on mwa? 2, Kote nou pran abitid lajan leta fò n ba nèg manje l? Kisa Pascal Adrien regle pou ou ki fè w pran 2 milyon 500 mil goud ou lonje ba li? Lajan primati. E sa fè m di Pascal Adrien, mwen m klè, ou mèt voye manda ban mwen, ou mèt voye somasyon. Ka konsa kote w rele m nan m prale. Ni premye minis lan tou. Esplike m lan kisa ou ba Pascal Adrien 2 milyon 500 mil goud. Nan primati. E ki kòb kòb sa ye? Kòb ou? Kòb pèsonèl ou? Èske se kòb pèsonèl ou ou ba Pascal Adrien 2 milyon 500 mil goud la? Bagay sa, li fèt an desanm nan, a di ou pa menm, ou poko menm gen yon mwa depi ou moute. Li pral eklate, li pral fè zen, se paske Jochmy avèk Pascal pa zanmi ankò poutèt kòb sa. Se lè Jochmy vin okouran ke Primati ba Pascal Adrien 2 milyon 500 mil goud, li pa jwenn yon goud ladann, 2 nèg sa yo pa zanmi ankò. Sa vle di donk ou se yon magouyè, yon politisyen ayisyen menm jan avèk tout lòt yo, ki pa pou Ayiti chanje, ki pa pou peyi sa fè yon mèd, nou la pou nou manje lajan leta. Ou pa diferan Alix Didier Fils-Aimé. Ou pa diferan, se kòb leta ou vin manje tou, se kòb leta ou vin gagote tou. Sa k pase Kenskòf la, li plis sou do w ke l sou do Rameau. Kòm chèf CSPN, kòm moun ki gen, ni ou menm, ou avèk 2 lòt ministè, nou gen plis kòb lan men nou ke lapolis lontan pou sèvis entèlijans. Men kòb sa yo, se kòb n ap manje. Se kòb n ap fè ti politisyen kokorat kado pou nou fè pwopagann, men nou pa konn anyen de peyi n ap regle. Ou pa diferan. Sa di se yon blofè w ye. E ou pa kapab pran 2 milyon 500 mil goud nan kès leta, ou ba yon ti vakabon k ap mache fè rara politik. Sa Pascal Adrien vo pou pran 2 milyon 500 mil goud ou lonje ba li? O non de kisa ou lonje kòb sa ba li? Epi kon la w vin fè rara, vin pran jounalis, e vin pran pòz, w vin pran, e lan tout peyi serye, apre deklarasyon ou di CSPN nan te okouran. CSPN nan vle di ou menm se ou ki chèf li. Premye bagay pou te fè, demisyon pou te bay wi. E premye bagay pou te fè wi. Pandan ke w dèyè Akile Rameau, se ou menm ki, lan sa w di yo, se ou menm ki met tèt ou, ou pran kòd la ou foure l nan tèt ou. E premye bagay pou ta fè, bay demisyon w. Paske moun ki mouri Kenskòf yo, premye responsab la se ou. Paske CSPN nan li politik dabò. Paske li pa teknik. Paske 2 chèf ki ladann, ki se polisye yo, chèf polis avèk enspektè jeneral la, yo pa gen pouvwa anndan CSPN nan. E ou ki gen pouvwa. Se desizyon avèk desizyon minis jistis la k ap pase.